Fòk Ariel ale, twòp san koule, fòk Ariel ale, Ariel son kriminèl, twòp san koule, fòk Ariel ale, Ariel son kriminèl. Ariel son kriminèl, Ariel son kriminèl, twòp san koule, fòk Ariel ale. Fòk Ariel ale, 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 fòk Ariel ale. Raple yo, André Michel te di konsa ke lè on moun gen rèv ou fè nan 3 lè 3 lè sige. E sa l te di de ra, m sonje l te di sa. Jounen jodi a, objektif sit-in sa a, se ki sa li ye e ki pèspektiv nou genyen pou nou kapab fè revandikasyon nou nou menm li rive pase. Ògàn mobilizasyon, ebyen pou le chanjman reyèl ke nèg yo lanse a, yo vin la, yo vin di Ariel Henry, ekoute, degaje w, pou mèt Jean Jacques, swa w bay tè pye w, oudimwens nou enstale gouvèneman bisefal la, paske se sa ki lan kilti nou. Nou p ap kite nenpòt moun vin transfòme tèt yo an sa yo vle, paske quand chacun fait ce qui lui plaît, on fait souvent ce qui déplaît à d'autres, et cela ne s'appelle pas un État libre. Nou vle aplike prensip nan repiblik lan, e pou sa nou la jodi a. Gen yon mouvman leve kanpe tou ke anpil moun yo menm yo anonse la pou lendi 22 dawou a. Èske Esklav Revòlte li menm li konte patisipe nan mouvman leve kanpe sa? Mouvman leve kanpe tou wouj lan, m rete kwè ke l ap ralye, l ap fè yon sèl avèk mouvman ògàn de mobilizasyon nasyonal la e ke pou nou al batay, paske la koz è menm, e mentnan n ap batay pou menm koz, nou pral menm kote, nou kwè ke nou tout nou vle chanjman. Nou vle yon chanjman reyèl, paske pri pwodui premye nesesite yo, yo monte twò wo. E lekòl la p ap ka ouvè, paske l p ap ouvè pou moun Kwadèboukè. Li p ap ouvè pou moun Matisan. Li p ap ouvè pou moun Site Solèy. Li p ap ouvè pou moun Bèlè yo. Kanpe san nou pa jwenn gouvènman bisefal la. Nou p ap kanpe! Nou p ap kanpe! San nou pa jwenn, san nou pa jwenn sekirite a. Nou p ap kanpe san nou pa jwenn lamanjay la. On ti sak diri ap vann 750 dola. On galon lwil prèske nan 2000 goud. Nou pa kapab ankò. Fò n kontinye pran lari a. Jounalis yo, jounalis an liy yo, jounalis tradisyonèl yo, pou nou tout met ansanm pou n kontinye travay la. Paske travay la, li pa pou mwen Marie Roche Pierre sèlman. Travay la se pou Ayiti. Travay la se pou nou tout. Se pou nou tout fè koud ak koud. Tout moun ki renmen Ayiti, tout kolon, tout nèg menm jan avè m yo, fò n batay kont kolon blan, kolon nwa k ap peze kou nou, k ap toufe nou menm jan a Jòj Floyd, ki met chemen yo sou kou nou. PHTK, se fè 1 dola rive 250 goud. Jodi a pèp ayisyen, nou te fè bit santral, nou te fè seremoni Bò Kayiman. Jodi a m pa kwè an 21èm syèk sa pou prezidan asasen Ariel Henry ta ka ban nou yon defi kote lame ap piye yon peyi e entènasyonal la gen di gen 4 milyon jenn fanm ak jenn gason ki pral mouri lafen nan men peyi a. Yo ki lage konplo yo. Nou fè pèp la rèd pou li, pèp la pa ka sipòte ankò. Nou di Ariel, ensekirite a ap fè raj. Kòm li di se yon detay, kote senatè Youri bay peyi a yon plan sekirite, kote tout pèp la aksepte l, men se sèl Ariel ki wè l se yon detay. Ebyen maten an nou sou beton, nou sou tèren an, n ap toujou sou tèren an pou jis Ariel ale, pou l ka bay peyi a yon chans pou eleksyon fèt nan peyi a, epi pou peyi a ka rale yon souf. N ap di Ariel, monchè, genlè l pa gen anyen nan vizaj li, paske pou jan pèp sa ye la a, se ti pon l ap mache inogire, l ap fè grimas, pandansetan pèp la nan pwoblèm, nan doulè, nan kalamite. Ebyen maten an nou di Ayiti Nasyon, nou sou tèren an e n ap toujou sou tèren an. Mèsi. Se kòdonatè Bwawon, depatmantal la. Toujou dèyè do Ariel Henry, misye abiye tou de nwa, toujou gon kagoul nan tèt li ki pa janm retire. Mesye, m di, nèg ki vrè polisye yo, yon jou, anndan rezidans Ariel Henry, direktè lapolis la fè yon debake sanzatann, mande pou tout nèg retire kagoul, nèg ki sekirite Ariel yo. Badio nan sekirite Ariel avèk yon kagoul abiye tou de nwa. E bab ki di nou sa? Yon sèl bagay m di nou, pèp la, Mache ak kepi nwa w, mache ak kepi wouj ou, mache a mayo wouj ou, mache a tenis wouj ou, mache a ba wouj ou. Lè yo di wouj, konn sa sa vle di, revolisyon. Lè yo di wouj, konn sa sa rele, viktwa. Lendi si Dye vle, yon moun ki pa t tande, youn fè lòt konnen, 22 dawou, devan anbasad de Frans, n ap demare. N ap pran otowout de Nazon, n ap pran lari, n ap sòti Channmas, n ap pran lari, n ap moute Kafou, n ap desann Kafou Ayewopò, n ap pran otowout de Dèlma. Nou pral bay anbasad Kanada monnen pyès li. N ap travèse, n ap travèse pa 60. Nou pral bay Ariel Henry kòm vòlè, kidnapè, asasen, vòlè sou Channmas pou n di pèp la tout sa k pase nan peyi a pa reskonsab. Dechoukay! Dechoukay! Tout sa k enpeche w manje, enpeche l kaka. Antre nan biznis yo, antre nan makèt yo, paske jodi a ou gen yon famin ou pa ka sipòte ankò. Antre nan tout biznis yo, se pa m ki di sa. Manje, bwè, aprè sa di Ariel Henry al peye l pou nou tout kòb li vòlè yo sou do nou yo, tout moun li tiye anndan peyi a. Pase lendi, batay la lanse sou Channmas, n ap demare jiskaske nou retire vòlè sa.